nou pale sou sa deja. Talè baby fon ti tann mwen. Sa vye telefòn sa gen ki fè l ap cho nan zòrèy mwen konsa? Ou pa bezwen soufle l. Se reyon avèk enèji ti antre anndan telefòn nan ti fè l cho konsa. Daprè Òganizasyon Mondyal de Sante, yo konfime telefòn selilè bay kansè. Li bay timè nan kò, li afekte ADN ou. Oh! Men wi, lè yon fi ap mete telefòn li bò tete l, kansè a tou dwat. Wè mesye yo k ap mete telefòn nan pòch. Depi w wè l cho, menm bann ou l atake. Sela sinifi, aba bann. Pandan w nan kwizin nan, W al nan maykowev, telefòn nan zòrèy ou. W al fè gaz nan machin ou, telefòn nan zòrèy ou. Eksplozyon, vouch! Ebyen nan ka sa, ki solisyon an? Solisyon an se Bayozen. Ou ka mete yon bann aparèy elektwonik. Ou wè Bayozen nan, se sèl defans ki anpeche reyon avèk enèji rantre anndan telefòn ou. Li redui yo a zewo! Bayozen cheri o se yonn nan pi bèl dekouvèt. Avèk Bayozen pap janm fè vye maladi pete. Oh merd! Alo? Hi! Apa m pa pou kont mwen? Alon vye mwen menm sa. Ak on bon Bayozen. Ou wè Bayozen nan, se tout moun ti ta sipoze genyen li. Ale sou www.santeserichès.com.